ke pèp ayisyen, nou te pase youn nan nèg nou panse ki te ka mete nou nan pozisyon sa a, nan pozisyon ke nou vle a, ki fè nou viv alèz, li pa mete nou, okontrè, li mete nou nan plis pwoblèm. Si ke nou te pran, nou te mete Aristide o pouvwa, lè pou Aristide, listwa fè konnen ke lè pou Aristide te al poze kandida, li pa t menm gen kòb menm. Jodi an, Aristide, non sèlman nou fè l poze kandida, li prezidan, e ke gade nan ki eta nou ye. Li vini nenpòt 3 fwa o pouvwa. Ebyen, li, okontrè, li ogmante mizè nou. Jodi an, youn nan prezidan ki pase o pouvwa nan peyi Dayiti ki fè nou plis mal, se li rele Aristide. Paske se Aristide ki te kraze lame a. Paske yon lame nan yon peyi, se li menm ki responsab peyi a. Imedyatman pa gen lame nan peyi an, tout moun fè sa yo vle. Tout peyi etranje fè sa yo vle. Ebyen Aristide te rive kraze lame a. Jodi an, nou p ap poze Aristide kesyon poukisa l te kraze lame a, paske nou konnen l te kraze lame a. Men nou t ap di prezidan Aristide, poukisa ou pa t chèche fè refòm nan lame a olye w te kraze lame a? Olye w te pran inisyativ pou kraze lame a, pou te mete, pou di w ap vin avèk polisye. Men polisye nan tout peyi gen lame, nan tout peyi gen lame, gen polisye. Poukisa w pa t chwazi fè refòm nan lame a olye ou te kraze l? Prezidan Aristide, ou menm ki mete tout ti jèn nan mizè nou ye a la. E ke Leta mande nou pou n al lekòl, n al lekòl, malgre sa, nou fin lekòl, nou pa jwenn anyen pou n fè. Tout moun ki ap, tout ti jèn ki lage nan pran zam nan peyi a, se ou ki mete yo. Poukisa? Paske ou te chwazi kraze lame a. Ti jèn sa, olye yo ta al pran zam, yo ta pral nan lame pito. M pa t ap di peyi, m pa di peyi a pa t ap gen vòlè. Men vòlè, sa k gen nan peyi a la, en en. Si w pa t kraze lame a, prezidan Aristide, nou t ap gen mwens vòlè, nou t ap gen mwens bandi nan peyi a. E ke pèp ayisyen, nou sipoze poze prezidan Aristide kesyon, poukisa li te kraze lame a? Kisa ki te pase nan tèt li? Nou sipoze poze l kesyon. Youn nan prezidan ki fè nou plis mal nan peyi a, se prezidan Aristide li rele. Pa gen lòt. Paske lòt yo se vre yo pase, yo fè mal. Men youn nan premye e dènye prezidan ki fè nou plis mal, se li rele Aristide. Paske lame Dayiti, se Aristide ki te kraze l. Nou gen lòt toujou ki ka fè nou mal. Men mal sa yo, nou wè yo, nou konsidere yo. Men Aristide, pa Aristide la nou pa ta sipoze konsidere l. Paske lè w pran yon enstitisyon konsa ki pou jere peyi a, ou kraze l, deja ou mete tout pèp ayisyen an nan pwoblèm, ou mete peyi a, ou kraze peyi a tou. E ke jodi a prezidan Aristide ap viv tout sa k ap pase yo la. Kisa w di nan sa? Chak jou ou leve, w ap gade, ou chita, w ap manje, w ap byen pase, w ap byen bwè, w ap byen manje, w ap byen pase, w ap toujou ap pale de peyi Dayiti. Ou pa santi w, ou pa santi w mal pou sa. Ou konn sa k fè w pa santi w mal? Se paske pèp la pa poze w kesyon. Si pèp la te poze w kesyon, ou t ap santi w mal. Ou t ap santi w mal. E ke pèp ayisyen, jodi a nou sipoze pran responsablite nou. Sispann kouri dèyè lidè, sispann mache dèyè lidè nan manifestasyon. Paske lè nou mache dèyè yo a, se yo menm yo ret dèyè nou, yo menm yo, nou menm nou devan. E nou k ap mouri. Manifestasyon pa bale ankò, manifestasyon pa valab ankò an Ayiti. Si yon lidè vini pou l goumen pou nou, nèg ki anfas li a gen zam, si l pa ka pran zam, li pa bezwen parèt pou l goumen pou nou. E ke nou pa bezwen blofè an Ayiti ankò. Se yon pakèt blofè, yon pakèt nèg ki vini pou milyonè, chak lè yo yon gwoup ale, yon gwoup retounen pou yo vin milyonè. Sa vle di yo wè, nèg ki wè ke, ki konnen, ki ka fè batay pou retire pèp la nan sa l ye a, ke l pwouve l. Ke l pwouve l. Apre sa, tout nèg ki la yo, m konsidere yo kòm de blofè, de nèg ki bezwen lajan, ki bezwen gran nèg, ki bezwen milyonè. Men e pa nèg ki vin retire nou nan sa nou ye a. Nou bezwen chita kounye a. Nou bezwen chita pou nou tann moun k ap vin retire nou nan sa nou ye a. E pa blofè sa yo. Pèp ayisyen, nou bezwen chita. Sispann kouri dèyè lidè.